kwè l te enpòtan maten an pou n te pale avèk laprès, pale televize, pou n te pale avèk peyi a. Maten an, nou vin anonse pi gwo nouvèl, oubyen pi gwo desizyon nou pran pou peyi Dayiti. Men, avan menm nou anonse l, gen bagay ki enpòtan pou n pale avèk peyi a. Te gen yon bon tan nou pa t janm pale. Lè gen konfizyon, pitit Desalin pa pale. Kòman w vle? Lalwa di l, konstitisyon an di l, pèp la di l, opozisyon di l, senp sitwayen di l, manda Jovenel Moïse fini. E nou tout konstate sa. Epi menm kote an, nou yon gwoup moun vle pwopoze yon premye minis avèk yon bagay nou tande ki rele yon depa òdone. Nou, nou koyeran, nou pa ta pral pale de bagay sa yo. Dezyèm bagay, kòman w vle se OEA ki mete nou nan sa? Pouvwa a envite OEA vin ede l, opozisyon envite OEA vin ede l. Se vrèman anpil konfizyon. Al pwononse, gen de medya m konnen ki pral manje. Nan sans sa a, nou te prefere kite moun sa yo pou pèp ayisyen te gade anba yo. Jodi a, nou vin di peyi a, nou genyen drapo nwa e wouj lan, se otou de li nou pral konstwi sosyete a. Paske yon drapo, li konstwi a baz de yon ideyoloji, oubyen l dwat oubyen l goch, oubyen l degaje yon sans nasyonalis, oubyen l degaje tou yon sans abolotcho. Nou, nou pran drapo nwa e wouj lan, ki senbòl nou, e se li menm ki pral oryante sosyete n ap pale de li an. Nou gentan gen yon modèl ekonomik, nou p ap gen yon ekonomi vètikal kote lajan soti anlè la vin mezi boujwa yo, men nou pral gen yon ekonomi paralèl kote lajan pral chita atè a pou tout moun jwenn. E tou, nou gentan etabli relasyon nou avèk anpil peyi nan mond lan. Sa vle di kisa? Nou gentan lwen avèk desizyon n ap pran pou Ayiti yo. Kesyon referandòm. Bon mezanmi lalwa di l, atik 134-2 an di manda Jovenel Moïse fini. E nou klè sou sa, konstitisyon an pale de sa tou. Men, lè n gade lwa elektoral la li pale de sa tou. Alòske, nou tout konnen, konstitisyon an nan atik 284-3 lan, li pa dakò avèk referandòm. Men mwen anpil pale ap fèt. Maten an m vin devan laprès pou rezon sa a menm, pou nou denonse La communauté internationale. Pèp ayisyen sonje, se te 48 milyon dola ameriken yo te di yo bezwen pou referandòm nan. Gouvènman ayisyen t ap bay 20 milyon. Entènasyonal la t ap bay rès lajan an. Gouvènman ayisyen bay 20 milyon. Nan 20 milyon gouvènman ayisyen bay lan, Nasyonzini lonje men l atravè UNOPS, atravè ACNUDH. Yo pran 20 milyon dola sa a. Se menm entènasyonal sa a. M tande palman ewopeyen, kongrè ameriken, anbasad amerikèn ap fè yon jwèt koken avèk yon jwèt mètdam. Bon nou di nou pa dakò avèk referandòm. Nou di nou pa dakò avèk sa nou rele Referandòm, konstitisyon pa dakò avè l, epi n ap denonse l lakay nou, epi atravè UNOPS, atravè UNOPS, hein, atravè PNUD, Nasyonzini, se li k ap fè kòmand materyèl pou referandòm, hein. Alòske ni peyi ewopeyen yo, ni ameriken, yo tout yo anndan Nasyonzini. Fòk peyi a konprann jwèt y ap fè avè l la wi. Pèp ayisyen tande byen sa m ap di nou wi. Nasyonzini, se li menm ki gen 20 milyon dola ameriken nan men l ke gouvènman ayisyen ba yo. Se yo k ap fè tout depans pandan y ap denonse epi y ap fè depans wi pou referandòm. Nou pa ka gade bagay sa konsa. Sa montre moun sa yo gwoup lan makab pou nou. Paske m pa kwè, jan m tande Linyon Ewopeyèn, jan m tande Kongrè Ameriken, jan m tande Depatman Deta, m menm tande OEA. Epi moun sa yo ap fè depans chak jou, y ap depanse kòb nan gaz, y ap blanchi lajan, y ap dòmi nan otèl, y ap fè kòmann materyèl pou kesyon referandòm. Men an menm tan pa janm gen yon arete yon kominike, yon dekrè ki pran sou kesyon pou pèp la al nan referandòm non. Se yon lajan k ap blanchi. Men, an menm tan, nou di pèp ayisyen an, ann pwofite de koze referandòm sa a pou n chavire sistèm nan. Sa vle di kisa? Ke Jovenel Moïse, ke mesye bank yo, ke moun anbasad yo, pèp ayisyen, ann pwofite nan kesyon referandòm sa a pou n pote tout moun sa yo ale. Se yo ki mete nou nan sa n ye la jodi a. Pèp ayisyen, m pa bezwen konnen ki moun ou ye, kèlkeswa kote w twouve w. Depi nou wè gon sitwayen ki lwe Jovenel Moïse kay pou òganize referandòm, mete moun sa nan menm panye ak Jovenel Moïse. Menm sò ki rezève pou Jovenel Moïse lan, moun sa ap peye l menm jan an. Sa vle di kisa? Se yon avètisman nou voye ba sosyete an. Moun nan katye yo, depi nou wè gon lekòl nasyonal, gon lise, gon kolèj, oubyen nenpòt ki enstitisyon leta, m pa di brile l, nou bezwen l. Men, pase pran tout materyèl yo depoze yo. M pa pral di mete dife sou yo, brile yo. Pèp ayisyen, tande byen wi, referandòm sa a, se pa pou rezoud pwoblèm sosyal yo, pwoblèm ekonomik, pwoblèm politik, non. Men se yon referandòm pou fasilite entènasyonal lan rekipere tout resous natirèl nou yo. Yo di lè te gen palman, menm si se konn mete palman wi, men te gen twòp dilatwa, yo retire palman nan kesyon sa n rele resous natirèl anndan peyi a. Dezyèmman, referandòm sa nou pa sa l ye, se pou pwoteje tèt kale moun lajan fò Petro Caribe avèk Jovenel Moïse wi. E pa yon referandòm pou nou non. Epi yo met yon ti fraz pou dyaspora, yo met yon ti fraz pou ayisyen yo anndan peyi a. Nou konprann jwèt lan. Ke Jovenel, ke entènasyonal la, gon jwèt y ap jwe nou pa konprann. Ebyen nou menm pèp ayisyen, mare senti nou pou n bay yon leson ki pi rèd pase 86 ke nou pa janm bay anndan peyi a. E sa k fè maten an, nou te vin bay konferans.